Ou se Ayisyen, ou pa ka pa gade videyo sa. Malgre ou ka pa swiv mwen, men fòk ou gade videyo sa, kèlkeswa kote w ye nan mond lan. Paske videyo sa konsène w de sa ke m pral pale ladan. Ebyen, se de misye m pral pale. Misye se yon Dominiken, li rele Santiago Matías, kote li gen yon show nan Repiblik Dominikèn ki rele Alofoke Radio. Kote misye depi l ouvè kamera l, li gen mikwo, li toujou ap pale tenten de Ayisyen. Ebyen, kote ke fwa sa a, li resi di yon bagay ki rive twò lwen. Ebyen, rete gade, se sa ke m pral esplike w lan videyo a. Avan misye te reyaji, m pral ban nou kisa k te pase avan li te fè videyo sa. Kote ke li t ap pale tout betiz, tout tenten, tout sa k soti nan bouch li kont de Ayisyen. E te gon bagay ki te pase nan yon lopital ki twouve l lan Santo Domingo. Non lopital la se Diario Contrera. Se non lopital la sa. Kote ke te gen yon pasyan ayisyen ki t ale nan lopital la. Nou tout deja konnen depi w se Ayisyen, ou rive lopital la, e fòk ou gon fason pou w konpòte w. Pase nou deja konnen bagay yo fèt a disiplin e plis ankò se Ayisyen, fòk ou gon fason w dwe ye. Epi kote ke Ayisyen an te trè grav, li te gen yon nenpòt 3 ou 4 pasyan dominiken ki te devan. Kounye a la, men Ayisyen an te trè grav, genlè li te vle pase devan, li te pale avèk doktè a, doktè a te di, ebyen w ap oblije tann, pase doktè a te pase nan mikwo pou l te kapab esplike kòman sa te ye. Li di w ap oblije tann lè 4 dominiken sa yo ki te devan fin pase pou nou kapab rezoud pwoblèm ou gen an. Ebyen, konsa Ayisyen an te santi li pa t nòmal, li pa t santi l te ka rete, epi te voye kou sou doktè a, goumen nan lopital la, jan n ap gade nan videyo a, yon bann bagay te pete, kote ke misye menm ki rele Santiago Matías, nan menm jou sa, li tou an dirèk sou YouTube, kote ke li ka gen nenpòt 50 000 moun k ap swiv li. Ebyen, kote ke li te repete nan mikwo a, ann gade videyo a pou w kapab wè, pou w kapab tande ak zòrèy ou, epi lè fini, m ap tradui kèk pawòl pou ou, pou w kapab byen konprann kisa l di a. Vamos a tener que hacer una guerra civil con los haitianos aquí adentro. Pero lo pagamos como bueno. Es el problema. Entonces, Darío Contreras, atención todos los doctores que trabajen allá, reciban los haitianos con mucho cariño y amor. Y si va con un dolor de cabeza, duérmalo, ¿verdad? Anestesia y móchele los dos pies, ampútele los dos pies y ya que salgan de ahí inválidos. Pero y salimos de ellos. Santiago, ¿y tú no eres temeroso de Dios? ¿Cómo tú pides una cosa así? Yo voy para el infierno. Eso lo sabemos todos, pero tampoco Con Mussolini. Ebyen, se konsa, jan w sot gade nan videyo a, e se konsa misye te reyaji apre sa te fin pase nan lopital la, kote ke misye te di yon pakèt vye pawòl, li di doktè yo resevwa Ayisyen yo avèk amou, epi ba yo piki anestezi, koupe pye yo, menm ke yo gen tèt fè mal, ba yo piki, koupe de pye yo. So, se konsa, epi nou wè te gen yon Dominikèn nan show a ki te di non, li pa dwe di sa, bagay, e ki kè l genyen, li menm li te reponn, li menm li prale lan lanfè. Ebyen, se konsa misye rele Santiago Matías, se konsa misye ap aji. E li menm fè konnen li prale nan eleksyon pou ane 2028 la, pou l kapab mete Ayisyen deyò. Yo tengo que agarrar y guindar a 10 guardias que me dejan 10 haitianos entrar, yo lo guindo. La gente lo sabe que yo lo hago. Li di si ta konnen gen yon gwad ki fè Ayisyen ap rantre ilegal lan peyi a, l ap ginda l, l ap plandye l pou l tiye l. Sa vle di, nou wè bagay yo vrèman grav pou nou menm Ayisyen. E byen petèt ou te ka remake Ayisyen t ap pale de sa, men ou pa t vrèman konprann poukisa misye te arive di sa. E pa sèl bagay misye di ki fè nou mal, misye gen lòt bagay, gen de pafwa depi l ouvè mikwo l, li toujou ap pale mal de Ayisyen, e sa fè tout nasyon m remake nan mond lan, depi w wè yo bezwen rive yon bagay, si yo pa pale de Ayisyen, yo pa pale de peyi nou, yo pa santi yo alèz. E sa fè nou menm Ayisyen fòk nou dwe mete tèt nou ansanm. Se enfòmasyon sa m te pote pou ou, si w pa t byen konprann. Men nou menm Sans Limite Show, nou toujou bay bon enfòmasyon, nou pale de sa nou vle, anyen pa limite nou. E m ap di ou menm ki bezwen kat de kredi, ou bezwen achte tout sa w vle sou entènèt la, ou gen pwoblèm sa, kat de kredi reprezante yon liks pou ou menm k ap viv Ayiti, Repiblik Dominikèn, nou kapab ede w, kontakte nou, prive nou, pou nou ba w sèvis pa w la. Ebyen se Sans Limite Show, pa bliye abòne, epi kòmante di m sa w panse de sa k ap pase nan peyi Repiblik Dominikèn kont Ayisyen.